Kiyès moun sa k ap rele m la? E pa manmi k ap rele m? Alo? Se la m ta kwaze avè w wi manman. Men m rele w pa rele m alò w konn nimewo telefòn mwen? Se pa fòt. Gen tan akoz de travay mwen. Pwoblèm tèt chaje. Nou la nou ap la piti piti nou ap fè bèl fanm. Ah! Pitit fi sa ap fè m pale. Si w tande m ri nan mwen se konnen li di atè. Fò pa pale twòp wi. Ah! Pwoblèm. Kòman frè w ye? Ah non fanm mwen konnen la nou ap banm pwoblèm. Ah ok, pa di tande. Li la toujou. E ou menm w ap, m pa bezwen madanm w ap fè bèl moun. W ap fè. Bon nan ti nèg sa toujou men w poko janm tounen la paj. Pa janm tounen menn. Monchè, nèg, pa fòk mwen la. Tout tan w lòt bò a menn. Tout tan w lòt bò a menn. Nèg konn ap rele m menn, di m vini. Men m pa vin kwè, m pa vini, mwen toujou ap chèche. Chak jou seve, seve, seve. W ap seve. Wi menn, wè nèg rele m pa vini la epi tout bagay ok. Men m sot fè entèvyou sa la patnè, m gentan fè lendi la m pral frape. Ou konprann? Ah monchè, isi pa gen bras monchè, ou pa dwe fè tout tan sa lòt bò a menn. Monchè, m fè erè menn, m fè erè menn. Malèrèzman menn m vini, byen ke se fòt pa m men sa fini. W ap frape monchè. M gentan vini la menn, gras a ou patnè mwen ap frape menn. Sa mande anpil prensip tou wi menn. Wè, wè, wè. Sa mande anpil prensip menn. M pa tèlman mache ka moun, ou konprann? Plis tout nèg talan bann, yo frape ou vin frape, frape ou vin frape isi a menn, ou konprann? Bon. Isi gen defo menn, pa gen pwoblèm kole avè yo, w pral tande yo di yo te di, yo te di, yo te di menn, bon vil li ye, w ap travay, w ap fè bras. Se pou konsa, m ap vin nèt ale isi a la. Nan lari m ye la wi, m sot achte tikè a. Wi, pou m antre Porto Alegre, paske w konnen nou te pale a Jean Wisly. Wi, wi, nou te pale e jan l pale a, fòk gon moun ki pou al jere biznis yo. Oblije la m ale. Wi. M fè tikè a pou 3 jou. Apre 3 jou la, fò m desann Porto Alegre. Wi, o. Wi manmi m konnen m konnen. Ebyen ou konnen lè m rive anba tou m ap fè moun, m ap chèche kèk moun pou ede m ou konnen. Ok manmi ok. Ebyen ok ok. Ebyen n ap rete an kontak epi sa k tonbe a m ap di w men m pral Porto Alegre. Ebyen ok dakò. Men pa gen pwoblèm manmi. Bye bye. Dakò. Oh! Move granmoun mesye. Ou poko janm tounen la paj ou, e sèl ou wè kòm nèg? Sa ki vle di, an palan de lè w pral kote lòt bò an? Konprann la, ki mirak? Ou wè se mwen fè? Tout tan m pa ka la. M pa santi m byen. Semèn, se pa pou di semèn nan non. Ti bout tan sa yo m pa tèlman santi m byen. Sa w genyen? Ou te manje yon bagay ki deranje w? M pa konnen. M pa byen. M pa alèz. Ou pa al lopital? Non. Wi, fò w al wè doktè. M pa gen tan pou sa. Epi jan m ap gade w la la, m ap mennen w lopital. Sa m genyen, m ap mennen w lopital. M pa anvi al lopital. Enben fò w ale wi, si w wè sa. Ou pa ka rete nan kay la, w ap di w pa santi w pa santi w. Sa m pral fè pou ou? Ou pral lopital. M ap geri. Yon lè m ap geri kanmenm. M pa pral lopital. m pa gen maladi lopital. M gen dwa pa santi m byen, ou pa konn pa santi m byen. Epi jan m ap gade sou figi w la, ou pa ka fouti pa ansent non. Vil la pa soti san w pa bezwen patnè. Monchè. Pa soti san w pa bezwen. Pa soti pou mwen lage. Bèl ti fanm kolòn. Mwen, bon, talè la, kanpe ap pale la. Gade medam sa yo k lòt bò a la. Ah, monchè. Kot medam sa yo ye menm? Kot medam sa yo? Medam sa yo, monchè. Medam sa yo. Ou pa konn. Kot tou de medam sa yo? Tou lè de. E wè ti bout la, ti bout la e sè kout patnè. Ou wè se fi a la, yon fanm k ap mouri mouri. Ou pa konn. Ah, monchè. Pa tout moun wè ki renmen an ka renmen avè w. E mwen sa. Ah ben, w ap jwenn li nan zòn nan yo ye la. Medam yo nan zòn nan yo ye. Epi tou ban m di w. Ou wè si ansent ou ta ansent, fò m di w bagay sa, fò m pa pale l. E lè kabwèt la kole pou konnen. Lè fini m ap wè. M ap tou pa m achte radyo ak tout pil. M ap wè bouda w avèk pitit sa. Si ansent ou ta ansent tout bon. M pa kwè, bon, m pa kwè, bon, eseye rele ankò pou m, m ap swiv, degaje w cheri. Bagay m t ap di w. Pale non cheri. Ah. M pa konn kòman m ta di sa. M pa tèlman santi m byen depi kèk tan. M pa santi m alèz, m pa santi m byen. M pa kwè sa. Bon, m abitye manje manje w yo deja. M konn manje yo. M pa kwè sa. Hein? Non, e pa maladi a. Antoulèka, m di w sa, m pa konnen. M pral lopital, m pral gade sa m gen, sa k tonbe a m a di w. Kòm m wè m pa wè w, m pa jwenn ou nan telefòn, ou pa rele m. Bon, ok. Dakò. Dakò. Ciao. Patnè, si ta vle menn, nè ou pa ap fè se pou lòt fi, menm si m ta pran l. Bagay la chanje, men ke papa li se pa pa ou byen. Pa gen bagay sa yo non. Pa gen bagay sa yo. M pa vle konnen, m pa vle trayi w. Pa gen bagay sa yo kolòn. Men de fason. Fi, si, bagay sa yo pou mwen, a yo pa anyen. Mwen ap vin la, kilè l ap vin la menm? Kilè ou wè la, l ap vin la? Depoze. Men, madanm sa menm pa janm pap manje. Kote Jise? M pa al non, depi m maten m sòti. Bon men non monchè. Tèt chaje. Nan lari an la m sot la wi, m sot fè 2 tikè m sot fè la nou pral pran 3 regle. Oh. Pran 3 regle? Kiyès k ap kwit manje pou Jise? On ti bebe l ye? Li pa konn kwit manje. Oh oh! Oh! E sa k fè l pa t ka rete pran 3 regle a wi, li te twò vag. Vle pa vle la nan 3 jou nou pral pran 3 regle. Wè m fè 2 tikè, youn pou mwen, youn pou ou pou n ale. Nan 3 jou la nou prale. Oh! Non men fòk lè avan n ale fò m ta di l sa wi. Ki? Wè m di w Jise pa yon ti bebe, lè fini, si l te bezwen konn sa l ap regle, l al ta chita anba nan lari a sèlman l ye. Li gen dwa wè kèk granmoun. Ou pale twòp, m fini. Nou prale pran 3 regle, de ou. Fò n di l sa anvan n ale, nou pa ka kouri ale konsa san Enben nou prale, nou n ap di l sa men nou prale. Bonswa. Bonswa. Oh, bay sa k ap fèt? Bon, se ti bay sa k fè la. Sexy, w anfòm? Anfòm wi, ou menm? An konnen, nou anfòm. Byen. M pa tande w ditou. Sa k ap fèt menm, Mayli? Ah, nou la poze. Bagay ok? Wè. Ou kontan m pa wè? Wi, m pa wè w menm non semèn nan. Mwen pa konn poze. Tèt chaje. Wè nou lontan la, nou pa konn pale. Wi, ou konnen, afè fi. Epi mwen menm jodi a m vin kote w avè w. Ah, ok. Sa. Ebyen, medam, e misye se patnè m, e li te nan yon lòt vil, li vin nan zòn nan la, misye desann lakay la, m byen kontan resevwa l. Antanke patnè m, m ap prezante nou misye. Se Rod. Christy. Mayli. Se patnè m. Wi, sa e ti makro, pa yon ti makro. Ti makro a vin la. Yo pa la ankò. Yo pa la ankò, mande kòman frè w ye. M ap jis kite m reponn. Ah, se pa okipe w de wout, a la wout. Ah. Pa la, pa la avèk, pa la avèk. Ah, kounye a, misye menm dakò pou l ka pale avè m. Li ka toujou pale avè w, paske òp, se avè m l ap pale. Li mande pou frè w. De fi, de gason. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. Men ti Makout pa al travay jodi a? Ale, l al travay. Ba. Pale avè m. Ay, pa enpòtan, pa enpòtan. Si se mwen fè m nève, m ka reponn. Pa enpòtan. Mwen fè m bay sa vag. Ou pa enpòtan. Mwen enpòtan kanmenm. Non. Pou kounya. Non, non, ok, ok, m pa gen pwoblèm. Men, ban m nimewo. Non. Kounya l ba w menm pawòl la ankò, manje manje ki deranje w. Enben, lè w rive lopital la, m ap wè si doktè a yo ba manje, yo ba manje w te manje l ba di ki deranje w tou. An men nan gade bon m pa ka di anyen, m pa. Men cheri m la wi, m ap swiv, e pa m k pral lopital la avè w. An ok. M ap antre wi, anndan m pral. M pa tann mwen santi m pral kouche, m pa byen. M santi anba kè m ap fè m mal. Kisa w santi ap fè? Anba kè m ap fè m mal. Kisa ankò? Anpil bagay, m pa byen. Ou vomi? W ap pale. Èske w vomi tou? Wi. M pa konnen. Antre n kouche nou. Ok. Hey, m pa janm sezi konsa. Ou kwè depi sa ansent li ta vin vit la? Kounya kisa m pral fè? Epi men rele lòt grimas la, li menm li fè l konnen manje l manje k deranje l. Bon m ap wè mwen menm e lam li pou m wè si oh ap achte radyo sa avèk tout pil. Antouka m ap swiv paske m pa ka kwè bagay sa. Mwen m ap pral lopital avè l. La premyè fwa yon fi, pa egzanp, yon nèg pral nan yon fi, fi a tou di, ah, m gen moun, men pa pwoblèm. Bon, gen moun vre. Men G menm la, Men gen kòb. W ap fè m pale? La fò pale avè m menm. Kite m reponn nèt. Bagay sa pa ka gate avèk timoun. Èske m ka kite w avè m? Ou pa avè m. Kote w a wi Rod? Ti Mako m ap tann ou lakay la. Enben ti Mako m ap vin wè w tande. Dakò kè m ba w. W ap di sa mwen? Ti Mako m ap vini. Dakò, dakò. M ap vini. Pridan wi. Talè, ou nan nèg sa toujou menm? Moun nan pa renmen w menm. Tounen la pa jwe te la nan nèg la. Chèche nèg la. Nèg la pa renmen m vre non men. E lè m ap chanje ide wi. E lè m ap chanje ide. M pa ka fè tout vi m konsa m ap sibi yon nèg, nèg la pa renmen m. Li pa bon vre non. Pwoblèm. M pa pran konsèy la. Ta bon. Ta swete sa. Non, m ap eseye. Bon, ou konnen m renmen l, m ap eseye. M ap eseye pou m wè si m ka chanje ide. Ay, m wè lòt ti nèg la pa mal. Li pa mal. Wè, li pa mal, se vre, men fò tounen la pa, se pa sèl kòb li genyen. Se pa sèl li genyen, wi, men ou konnen lè w renmen yon moun, ou konprann? Ebyen, ann ale non. Dakò, m espere sa, koute sa m di w la. Eseye. Dakò. Chita la manje, manje, manje bagay sa yo, li pap bon pou deja gwo deja mezanmi gade de kòz. E manje non. Oh. Konnen l ap bon pou ou, plede manje yon pakèt, pakèt bagay, bagay. Chak jou m pale w m di w ji sitwon pou bwè. Non. W ap konnen. M pa renmen l. Hein? M pa renmen ji sitwon. Men kaka. Christy? Oh, gade w. Kòman w ye la? Sa va non, ah, depi lè bagay la m pa tande w non cheri a, sa k ap fèt? M la poze, m pa mache. Ah, ou pa ka lage m konsa. Non, e pa fòt mwen. Ou wè, M pa gen tan, m pa gen tan tou. Ou konn sa, men kanmenm ou ta pran yon kòl. Ah. M tèlman pa gen tan, m pa gen tan pou telefòn ditou. Ah, an palan, bon, an pasan, bon, m gen yon bagay pou m di w. Sa te la? Chè, bagay si w konnen m t ap pale avè w la. Se bagay patnè a, zanmi m nan. Ah, ok, ok, ok. Chè, m ap fè tout sa m kapab la pou jere dosye a pou mwen. Mwen m pa kache di w, m gon kote m ale la.